Tout nèg ou tande k ap di w aprè lamò, se le jijman, tout konnen blòf. Aprè, moun nan fini. Si gen jijman pou lòm, enben gen jijman pou bèf a kabrit tou. Tout bèf nou manje la yo, nou kòche, nou manje yo. Tout kabrit nou manje, nou manje pwason, enben yo pral nan jijman tou. Se pa vre. Yon nèg ki mouri la, w mouri nèt. E jiska prezan, se mwen ki gen rezon nan sa m di la. Nèg k ap di le jijman, li gen plis ke 2000 an l ap tann li. Jijman, moun k ap di l la, l ap mouri, li p ap janm wè l. Mande w, di yon nèg la, ou kondane l pou lè Jezi vini, l ap rele anmwe. L ap di, li wè w kondane l amò. Ou pa, yon nèg ki pwotestan, yon kretyen. Si l fè yon bagay la y ap kondane l, di l ou kondane l pou lè Jezi vini, l a lage. L ap rele anmwe sou kont ou. Paske l konnen se yon kondanasyon, yon kondanasyon avi ou fout li nan prizon. E pa okipe moun yo.